E la monnaie scripturale, se li menm ki vrè monè a. E sa fè m di w, sa w wè kòm kòb la, pyès monnen, biyè monnen an, se yon enfim reprezantasyon de monè li ye. Se pa li ki kòb la. Vrè kòb la, m di w, se kòb ki ekri a. Dayè, lè yo di w moun milyadè, miltimilyadè, se jis anndan, li ekri nan memwa yon òdinatè. Li ekri, epi lè nèg la al nan bank, yo fè yon jeu d'écriture, li ka fè retrè enpe ladan l, oubyen l depoze met sou li, fè l vin plis. Se sa k lajan. Sa se la monnaie scripturale. Men la monnaie evolye ankò, gen lòt fòm monè toujou, e sa fè ces jours-ci, on parle beaucoup de la monnaie électronique. E sa fè nou menm la, se n ap fè elektwonik, n ap pale sou miltimedya la, sa k ap fèt KMVN, ap fèt sou YouTube, l ap pase sou Facebook, moun ap ekri anba live la la, e sa se la monnaie électronique, paske yo itilize elektwonik pou fòm bagay sa yo. Monè elektwonik, se lè yo pran yon pis elektwonik, yo met yon kantite lajan sou li. Yo fè yon ekriti, yo di, anndan yon ti kat kredi, anndan yon ti pis, yo mete 1 milyon dola, 200 000 goud, 100 dola, 200 dola, 500 dola. Yon moun ka gen yon ti kat la, li nik pran yon kat de kredi oubyen yon kat de debi, yon ti kat konsa, yon ti moso plastik, gen yon ti pis ladan li, epi anndan ti pis sa, gen yon enfòmasyon ki di moun nan posede 500 dola. Moun nan posede 1000 dola, moun nan posede 200 dola. Anben, sa se la monè elektwonik ki egziste. E monè elektwonik lan, l ap travay, wi, vin gen, kounye a vin genyen lè, gon lòt fòm monè elektwonik k ap mennen sèjousi anpil, lè altcoins, tankou Bitcoin, Dogecoin, Ethereum, yon pakèt non ki egziste, yo gen blockchain yo ki kontwole yo, e se moun ki gen kòb gen anpil nan bagay sa yo, e se yo gwo lajan, e se yo bèl lajan. E lè w gen de twa Ipolit, bon, ou gen lajan. Tankou nou pèp la, nou pa gen lajan. Nou gen de twa Ipolit pou nou manje ti diri nou, pou nou met ti gaz nan machin nou, pou nou pran swen fanmi nou.